Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Ebyen, aktyalite jodi a se Wendyy li ye, men anpil atis ap voye senpati yo, e anpil atis ap di ke jan bagay la atriste yo. Ebyen, sa k ta pral rann nou kirye, se Trouble Boy ki ta pral twite, kote ke atis la li menm tou ta pral fè yon reyaksyon. N ap tounen touswit pou n ka ba w plis detay avèk plis enfòmasyon. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl Pam TV e ki fèl rive a 19 000 abòne. Kontinye abòne chanèl la, kontinye pataje videyo nou yo, nou renmen sa anpil e kòmante tou e nou renmen reponn kòmantè yo. Donk, jan nou wèl la, gen anpil atis ki ap reyaji, gen anpil atis ki ap voye senpati yo bay Wendyy King. E yonn nan tweet ki ta pral etone nou se Trouble Boy, kòm nou konnen non l site deja nan kèlke bagay ki ta di ke se li menm ki ap manje Wendyy oubyen li menm k ap fè maji. Ebyen, atis la li menm menm ta sanble pa asepte sa yo epi twite kote ke li di, au-delà de tout sa m tande, Wendyy King w ap toujou rete frè mwen. M konnen w ap pase yon moman difisil. M swete w bon retablisman nan non Granmèt la. N ap rete pozitif, anyen mal p ap rive w frè m. We love you Wendyy King. Donk se konsa ke Trouble Boy kòmante pou l di ke wi l tande anpil bagay ap pale men sa yo pa deranje l e sa yo ap toujou fè l rete frè w. Donk se konsa Wendyy li, se konsa Trouble Boy li menm reyaji, kontrèman a sa anpil moun gen nan tèt yo k ap di Trouble Boy pa janm sesi, Trouble Boy pa janm sela. Donk Trouble Boy resi reyaji jodi a malgre ke l pa t reyaji avan. Donk nou vin jwenn yon lòt tweet de DJ Steezy ki di se pa bon moun tankou Bondye kite lèzòm devye sou wout li. Nou fèk kòmanse priye, ansanm n ap kase chèn nan. Ayisyen nou ye, ke lespri nou ouvè, je fanmi w. Moun ki pwòch ou yo, pou nou jwenn viktwa. Bon retablisman frè m Wendyy King. Donk se konsa ke DJ Steezy li menm te reyaji e te kòmante sou sitiyasyon ke Wendyy ap viv la la. E nou konnen l deja, Wendyy nan yon sitiyasyon difisil e se premye fwa atis la rive nan stad sa. Nou konnen ke l te gen yon ti pwoblèm tou dènyèman ki pa t grav e ki te tou senpleman aji sou fizik li, men li pa t rive nan eta sa. E nou ta pral jwenn yon chantè Rockfam ankò ki ta pral reyaji, ki ta pral di ke nou gen twòp bagay mal nan mitan nou ki fè n pa ka evolye nan swadizan etchemay la. Sa t ap ankò pi mal si se wout destriksyon fizik ant moun ankò pou nou pran. Pliz ann rete toleran. Pliz ann rete toleran e pito ann aprann asepte lòt ak defo, chak moun gen jou pa yo. Donk se konsa ke atis la li menm te panse oubyen te reyaji pa rapò avèk sitiyasyon pou l di ke nan etchemay la se yon pwoblèm li ye e sa t ap ankò pi grav pou se fizik la nou atake. Donk nou ta pral jwenn reyaksyon Chichi ki ta pral reyaji kote ke li ta pral di, Èske w kwè lapriyè pa gen chèn li pa kase? Si w kwè ansanm jan men ansanm sa menm jan avè m, ede ebyen priye, priye, priye. Pa priye jis pou priye non men priye avèk lafwa. Pa priye pou atis la, pou king nan, men priye pou frè nou ke y ap pèsekite. Donk se konsa ke Chichi li menm reyaji e anpil moun ap di ke nou pa konn sa Wendyy genyen, nou pa konnen. Donk si Chichi ka mande pou yo priye paske atis la nan pèsekisyon, nou menm ankò nou ka fè yon ide de kisa ke Wendyy kapab genyen. Donk nou kapab wè e nou kapab fè analiz pa nou de kisa l genyen. Donk nou ta pral jwenn Wanito ki ta pral reyaji kote ke li ta pral di ke si m pa t kanpe nan mizik pou yon ti tan, m te ka rete m eklate boum. Se sèl fanmi m ak kèk zanmi ki te konnen sa m t ap andire. Antouka nan faz Wendyy ye a nan lavi l la, jodi a mwen konprann li. Ke Bondye gade misye epi ba li fòs pou li fight nenpòt sa li ta ye a. Donk se konsa ankò ke Wanito li menm kòmante e jan n ap gade l la se ke Wanito, nou te sonje ke atis la te fè yon nonb de tan l pa janm fè anyen, ebyen te kapab se sa ke li te vle esplike a. Nou ta pral jwenn DJ Valmix ki ta pral di ke rilaks zanmi m, depi w rive kote manman w, w ap nòmal Wendyy. Donk tout atis yo ap pote sipò yo bay Wendyy e tout atis yo respekte Wendyy e. tris de sa ki ke Wendyy ap viv nan moman an. Se pa yon bagay ki vrèman rive e gran atis yo e sitou yon atis tankou Wendyy. Donk se konsa ke Valmix li menm te reyaji pou l di ke rilaks, depi w jwenn manmi w, tout bagay ap anfòm paske se manmi l l ap plede mande pou l wè. Ebyen atis Punch li menm ta pral reyaji kote l di Wendyy King, ou nan lapriyè m brother, ke Bondye beni w, fè w retounen an byen. Ou pa pou kont ou, fòs Punch. Donk se konsa ke atis Punch li menm t ap voye senpati l bay Wendyy King pou l di ke li pa pou kont li, Punch la avè l, Punch ap ede l nan lapriyè oubyen Punch la pou l sipòte l nan èd ke li menm li bezwen. Donk se konsa n kapab swiv ke atis yo fè yon chèn, yo fè yon chèn, yo mare tèt yo ansanm pou yo sipòte atis la nan moman difisil la. E atis la nan moman an vrèman bezwen sa. Epi nou ta pral jwenn yon kòmantè de Mechans-T kote ke li ta pral di ke Bondye aji pou ou King nan. Donk, Wendyy, m kapab di ke li twouve l nan moman difisil, se vre, men pa rapò a tout moun kòmsi ki ap voye senpati yo bay li menm, m panse ke sa ap ede atis la anpil konprann ke li pa pou kont li, e ti difikilte oubyen ti duel ki te konn genyen yo nan rap kreyòl yo, se te toujou duel e atis avèk atis, men pa t gen anyen pou wè avèk rayisman tou sa. Donk, Wendyy nan yon moman difisil e nou pa ka idantifye, nou pa ka otomatikman di se yon bagay mistik oubyen se yon bagay e nòmal ke Wendyy ta dwe al lopital. Donk, nou menm, nou ap priye pou atis la e n ap ede atis la nan priyè nou. Ou menm ki fanatik Wendyy, pa bliye fè sa. E ede atis la nan priyè w si w renmen atis la oubyen Wendyy tout bon vre. Sa ap ede l anpil. Donk, pa bliye kòmante, pa bliye abòne, kite ti mo ti senpati w bay atis la. E jan nou sot gade reyaksyon tout atis yo, sa vrèman fè m plezi, sa vrèman fè kè m kontan lè m ap gade ke tout atis yo met ansanm pou yo sipòte Wendyy King.